Hello mes amours, jodi an m tounen back avèk yon nouvèl videyo pou nou. M espere ke nap enjoy li. Men avan mwen kòmanse, map mande nou pou nou pataje videyo an, pou nou kite yon kòmantè epi tou pou nou like videyo a. Jodi an m pral pale nou kòman pou nou pran swen mari nou. Ebyen pou nou kòmanse, gen yon seri de medam ki panse se lè gen kòb nan fwaye a sèlman pou yo bay mesye yo afeksyon. Non. Se pa lè gen kòb sèlman, ni lè pa gen kòb tou fòk toujou gen kè kontan nan kay lan, fòk toujou gen souri, fòk nou toujou pale, fòk nou toujou alèz. Lè mari nou pral travay le maten, fòk nou toujou leve bonè pou nou prepare yon bagay pou mari nou. Li te mèt yon chokola, li te mèt yon kafe, li te mèt yon espageti kèlkonk. Fòk nou toujou ba l yon bagay pou l pase nan bouch li yon fason pou l kapab rete kè l avan l al travay. Tankou si n ta di aletranje, tout empleza yo toujou bay manje nan travay yo. Men, pa gade sou sa. Pa di, a, lè mari m rive nan travay lan, l ap manje bagay sa yo. Non, se tout matine a l ap fè a. Si l al travay a 6 è, l ap manje jiska 11 è. Se 6 è jiska 10 è, o sa l ap manje. Men si nou leve bonè nou fè yon bagay ba l manje, l ap ankò itil li. E lòt bagay ankò, E lòt bagay ankò fòk nou toujou pran swen rad mari nou, toujou veye rad mari nou, boksè mari nou, pa di se lè tout fini n ap lave, tout sal n ap lave. Fòk toujou genyen de rezèv nan tiwa yo. Fòk toujou genyen de rezèv yon fason lè l bezwen pou l kapab jwenn. Lè mari nou ap sòti, veye sou rad mari nou, pa kite mari nou sòti nenpòt ki jan. Toujou kontwole sa. Pase mesye yo, se yon ti bebe yo ye, yo pa konn anyen. Se nou menm medam yo ki pou ede yo, ki pou kontwole yo. Fòk nou sansib pou rad mari nou, sansib pou vant mari nou. Lè mari nou al travay, toujou rele l nan telefòn, toujou ba l yon ti mo je t'aime, toujou mande l kòman l ye nan travay lan, kisa k pase, èske l byen, toujou fè sa pou li. Li menm l ap santi l kontan. L ap wè l gen yon bòn fi nan men l. Sa ap fè l plezi. E lòt bagay ankò, nan yon relasyon, fòk toujou genyen kè kontan. Fòk toujou genyen kè kontan. Yon mari dwe kapab fè nenpòt blag avèk madanm li. E yon madanm tou dwe kapab fè nenpòt blag avèk mari l. Lè n ap bay mari nou manje, fòk nou toujou veye nan plat n ap mete manje a. Pa annik pran plat lan, annik mete manje a san nou pa verifye plat lan. Fòk nou verifye plat lan pou si plat lan te gen yon ti kras ladan l pou nou kapab limpa l, pou nou kapab netwaye l. Fòk nou kontwole sa. E lòt bagay ankò, e fòk nou toujou soti. Fòk nou toujou soti pou n al rilaks nou, pou n al fè ti pale ansanm, pou nou kapab pale tou sa bagay sa yo. E lòt bagay ankò, se lè n ap bay mari nou manje, se nou menm ki pou retire manje pou mari nou. Pa kite mari a al pran manje a. Se nou menm ki pou sèvi mari nou. Fòk nou toujou gen ji nan frijidè a pou mari nou. Pa chita achte pil bagay gazez, koka, sevenòp, bagay sa yo. Bagay sa yo ap detwi sante nou. Se pou toujou gen ji nan frijidè a paske mesye yo renmen ji anpil. Fòk nou toujou mete ji nan frijidè nou, yon fason pou mari nou kapab jwenn, pou l kapab bwè. Toujou fè mari nou santi ke nou renmen l. Toujou montre l li enpòtan nan lavi nou. Toujou fè l santi sa. Toujou pale avè l lè l sot travay, chita bò kote l, pale avè l, mande l kòman jounen an te ye, mande l kisa k pa t fè l plezi nan travay lan, mande l èske l pa t gen yon malèz, tou sa. Sa ap fè l plezi si nou fè sa. Pafwa medam yo, yo manke jèdjan, nou konprann, yo manke jèdjan. Fòk nou jere mari nou byen, fòk nou bay mari nou afeksyon, fòk nou kapab tou yon egzanp pou timoun yo, paske timoun yo ap grandi, fòk nou kapab yon egzanp pou timoun yo, yon fason lè timoun yo rive lakay pa yo, pou yo kapab konn kòman pou yo konpòte yo nan fwaye a. Sa ap ede timoun yo. Fòk nou pa fè kont sou timoun yo. E pou yon fwaye byen mache tou, se fòk gen kominikasyon. Depi gen kominikasyon, fwaye a byen mache. Èske nou konprann? Ebyen, se la mwen kanpe avèk videyo an. M espere n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo. Pa bliye pataje videyo an, kite yon kòmantè, epi kite yon lak lan kòmantè a. Kite yon like, pataje, epi tou, n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo.